bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou. Videyo jodi a, nou pral esplike w, ba w konsèy, kèk ti teknik. Si toutfwa ke ou menm w ap viv Brezil, ou ta renmen antre nan yon fakilte Brezil. Pafwa ou fini lekòl ou Ayiti, epi ou vin arive pati, konsa tou ou pa fini Ayiti, pandan ou nan setyèm, uityèm, nevyèm, eksetera, paran w deside fè w kite Ayiti pou w antre Brezil. Anfèt, kounye a la, w ap poze tèt ou kesyon, kòman m ap fè pou m fini lekòl m te kòmanse a? Kòman m ap fè pou m antre nan yon fakilte Brezil? Ebyen, videyo sa a l ap itil ou, m ap esplike w kòman ou kapab antre nan yon fakilte gratis Brezil si toutfwa w ap viv Brezil. Si w p ap viv Brezil tou ou an Ayiti tou, ou kapab fè pwosesis la tou si w genyen pou antre Brezil. Anfèt, m ap mande w pou gade tout videyo sa a jiska lafen paske l ap itil ou. Menm si ou p ap viv Brezil ou nan yon lòt peyi, men si w gen yon moun pa w k ap viv Brezil ki ta renmen antre nan yon fakilte, ki ta renmen etidye nan peyi Brezil, Brezil bay pòtinite a pou fè sa. Kidonk, gade videyo a jiska lafen, pataje l. Jis avan mwen antre nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak moun ki abòne ak chanèl sa yon gran mèsi. E ou menm k ap gade videyo sa kounye a, m ap poze w yon ti kesyon. Kisa w ap fè ou poko abòne? Abòne kounye a. Ale bò kote non chanèl la, w ap wè yon ti bouton wouj ki make s'abonner, klike sou li. Lè w fin klike sou li, w ap wè yon ti klòch ki monte. Retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Konsa, depi m poste yon videyo, w ap gen chans pou jwenn li. Pa bliye pou bay videyo sa a yon like pou mwen. Ou kapab kite yon kòmantè anba videyo a. Si w gen yon kesyon, oke, ou gen yon bagay ou ta renmen mande, ou kapab kite yon kòmantè anba videyo a. Imedyatman nou wè l n ap fè w repons. E pa bliye pou pataje videyo sa a pou plis moun kapab wè l e pou ankouraje plis lòt jèn ki kite peyi yo, ki antre nan peyi Brezil, ki pa t gentan fini, oubyen ki gentan fini, ki ta renmen fini, oubyen ki ta renmen antre nan yon fakilte, men ki pa genyen mwayen pou yo etidye. Anfèt, pataje videyo a ansanm avèk li, l ap itil ou. Pataje l sou Facebook, pataje l sou tout rezo sosyo yo pou plis moun kapab wè l. Ann antre dirèkteman nan videyo a. Ok, genyen anpil jèn ap kite Ayiti, y ap antre Brezil, men yo pa konnen èske Brezil bay pòtinite pou antre nan fakilte pou etidye. Egzanp, mwen, si w kite Ayiti, ou potko etidye, ou potko aprann yon bagay, ou potko tèmine etid klasik ou, ki kòman w ap fè lè w rive Brezil pou w fè sa? Brezil bay an pakèt pòtinite pou fè sa, pou etidye. Anfèt, Brezil bay de posibilite pou etidye nan peyi a. Si ou te fè reto oubyen filo oubyen nevyèm ane ou te lè w te Ayiti, kounye a la ou vini Brezil, ki kòman w ap fè pou w fè sa? Genyen yon pwogram Leta mete pou sa. Si laj ou depase 18 an, ou bezwen fini lekòl, pandan w ap fini lekòl nan pwogram sa a pou aprann yon metye. Si ou potko fini Ayiti. Si w potko fini Ayiti, ou antre Brezil, ou kòmanse etid klasik ou, Leta bay posibilite pou aprann yon bagay apre ou fini lekòl ou pandan ou Brezil la. Ou konprann? Kounya, si ou te gentan fini lekòl klasik ou an Ayiti, ou rive filo oubyen reto, ou tèmine, ok, ou tèmine, ou antre Brezil. Ki kòman w ap fè pou etidye? Menm posibilite a, ou kapab fè sa online. Ok? Online fè sa nòmal. E ki kòman w ap fè pou adapte w avèk pwosesis sa? Paske lè w Ayiti, ou pa tande pale de pòtigè. Lang pòtigè a difisil pou tout moun ki antre nan peyi Brezil. Pou tout moun ki antre nan peyi Brezil, paske se lè w rive Brezil ou vin tande y ap pale de pòtigè a. Lè w te nan peyi w, ou pa t konn tande pale, se ke w pa konn anyen de li kounye a la, se lè w rive w ap chèche konnen. Anfèt, yonn nan bagay ou pa konnen, paske lè w rive Brezil, ou tande y ap pale de sa ki pòtigè a, kounye a, li vini difisil pou adapte w ansanm avèk li. Men, ou gen yon fason ou kapab adapte w ansanm avèk li, ou pa konnen. Fason an, premye bagay ou sipoze fè lòske ou rive nan yon peyi, ou pa pale lang lan, yonn nan bagay k ap ede w se lòske ou pa chita lakay ou, ou a la rechèch. Yonn nan bagay Brezilyen yo genyen lakay yo ke mwen renmen, menm si ou pa pale, ou fè siy, yo konprann, paske yo menm yo bezwen konprann ou tou. Ok, ou gen dwa pa ka konn pale lang lan, ou pa konn pale lang lan, men fè efò, fè efò, pa rete chita yon sèl kote, toujou pale avèk Brezilyen, e konsa w ap aprann pale lang lan. Anfèt, ou pa rete di, ah, lang lan difisil, mwen p ap kapab, mwen p ap ka pale, anfèt, kòman m ap pral fè pou m antre nan fakilte sa a, kòman m ap fè pou m fini lekòl mwen sa? Premye bagay la, mete w alèz nan peyi a, e answit chèche aprann pale lang lan pou w kapab antre nan fakilte pou aprann sa ou genyen pou aprann nan. Paske nan peyi Brezil, alò tout peyi genyen rasis, men nan peyi Brezil, m pa ka di ke pa genyen, men se pa avèk 100%. Genyen ki rasis, men konsa tou pa genyen ki rasis. Anfèt, ou mete w nan yon pozisyon pou fè sa w genyen pou fè a, sèlman fokis sou sa ou bezwen reyalize a. Anfèt, ki kòman w ap fè kounye a pou w enskri nan fakilte leta sa a gratis ki bay opòtinite sa a, si w ta renmen antre ladan l? Ok, kisa w ap bezwen genyen pou antre nan fakilte sa a gratis nan peyi Brezil? Premyèman, w ap bezwen genyen 6 mwa nan peyi a. E answit, ou bezwen genyen. W ap bezwen genyen tout pyès lekòl ou yo. Ok? Egzanp, papye filo w, si w te fini ann Ayiti, papye filo w, papye nevyèm ou, reto, ok, si w te fini ann Ayiti, w ap bezwen reve de nòt sa yo. Ok? Men si ou pa t fini ann Ayiti, ou te fini isit, ou p ap bay sa yo paske yo gentan konnen se isi ou fini. Ou sèlman bay papye ou fini isit la, epi p ap gen anyen. Men si w fini ann Ayiti, w ap bezwen reve de nòt filo w e sa w te fè Ayiti yo, ok? E answit, ou bezwen genyen nasyonalite, si w gen doub nasyonalite, si w bezwen gen yon sèl nasyonalite, si w genyen doub nasyonalite, li p ap fasil, ok? Pa bliye, se yon bagay online li ye, se yon bagay leta li ye, pandan ou jwenn chans lan, mete choke ou fè l byen, epi pou w kapab reyisi ladan l. Ok? Menm si w te genyen 20, 30, w ap kapab patisipe nan fakilte leta sa. Ok? W ap kapab ladan li. Anfèt, mete choke, lè w ap fè enskripsyon an, ou fè yon bon enskripsyon, ou byen enskri, ou li bagay yo. Si w poko pale pòtigè a byen, e fè yon moun fè l pou ou, paske yo bay yon bonis ladan l pou kapab jwenn li. Enskri kòm yon refijye, ok? E answit, pran prekosyon pandan w ap fè sa pou pa twouble ladan l, jan m di w la. E apre w fin fè enskripsyon an, sa ap pran yon ti tan pou yo voye repons lan pou ou. Toujou tcheke imèl ou, tcheke imèl ou. E answit, mete choke pou telefòn ou te fè l la, pou l pa pèdi, ok? Lè m di w telefòn ou te fè l, tankou telefòn ou mete enfòmasyon yo pou l pa pèdi. Ok, egzanp, si w ap aprann yon bagay Brezil, mete sure ke ou aprann yon bagay ke ou bon ladan li, ok. Pa di ke ou wè moun sa a aprann medsen epi ou menm ou gen foli aprann medsen pandan se tan ke ou pa bon nan chimi, ou pa bon nan biyoloji. Mete sure ke ou bon nan yon bagay epi se li menm w al aprann paske pandan w jwenn chans lan jan m di l la tou pwofite l, li se yon bagay leta ok. Genyen administrasyon piblik, genyen syans ekonomik, genyen plizyè lòt kou anfèt genyen 29 kou ladan l. Mete sure ke pou w pran yon bagay ou renmen e w ap kapab fè nòt ladan l. Paske lè w pran yon bagay ou pa ka, ou pa bon ladan li, yo pral gade nan dokiman w yo konbyen nòt ou te konn fè pou yo lekòl la, ok. Si w pa t konn fè nòt pou yo lè w te lekòl, anfèt ou p ap bon, ok. Se yon lòt moun k ap jwenn chans sa. Jan m di w la, tankou si w ap aprann administratif, si w ap aprann medsen, si w ap aprann syans ekonomik, si w ap aprann yon lòt bagay ankò, anfèt gen plizyè bagay. Men lè w ale online, w ap wè tout enfòmasyon yo, w ap wè tout sa ki genyen pou aprann yo. Sèlman nan enskripsyon an, lè w ap fè enskripsyon, w ap wè tout bagay sa yo. Epi, y ap mande w matrikil ou, si matrikil ABET, anfèt, w ap kapab fè enskripsyon nòmal. Ok, se konsa, se konsa demach la ye, depi rezilta a fin soti, epi tout bagay ok, y ap voye repons ba ou nan email ou, se sa k fè m di w mete sure ke pou telefòn ou pa pèdi, epi se konsa w ap kapab antre nan fakilte gratis online nan peyi Brezil ki bay opòtinite pou fè sa, ou gen dwa pa t konnen. E answit, si ou Ayiti, ou ta renmen antre ladan l, ou genyen pou vini Ayiti, pou vini Brezil, ou kapab toujou fè l paske li online. Alò, m pa konn kòman pwosesis la ye an Ayiti, men pou Brezil la, mwen konn sa. Ok? Anfèt, lè w al fè enskripsyon an e w ap wè tout sa pou fè, ki sa yo mande w, ki pyès w ap gen bezwen pou fè enskripsyon, paske m p ap kapab ba nou tout detay yo. E se fason sa w ap kapab fè l, lè w al fè enskripsyon an, w ap wè tout sa w ap gen bezwen, w ap wè yo ekri yo, tout demach yo, tout sa w ap gen bezwen yo pou w kapab antre nan fakilte leta gratis. Anfèt, e m ap di w siksè, ok? Siksè, m swete w pran yon bagay ke ou renmen, ou te gentan fè nòt pou li nan lè w te lekòl. E jan m di nou an, menm si w pa t fini Ayiti, ou kapab fini Brezil epi pou w antre nan fakilte pou w aprann sa w genyen pou w aprann nan. Ok, se te tout ti videyo sa mwen te pote pou nou pou jodi a. M espere ke ou renmen l. Pa bliye pou bay videyo sa yon like, pataje l pou plis moun kapab wè li. Pa bliye pou envite yon zanmi w vin abòne ansanm avèk nou pou kapab ankouraje nou nan travay n ap fè a. Se te zanmi nou Yolande, rete konekte pou yon lòt videyo. Orevwa!